Bonjou, bonswa mes internautes. Kòman nou ye, kòman nou ye? M ankò yn fwa m pot yon lòt video pou nou. Medam si mesye, m di ase. Ase avèk gang a vès, ase avèk gang pye atè a gwo zam, ase avèk gang entènasyonal, ase avèk gang nan palman, ase avèk gang nan dwàn, ase ak tout gang k ap teworize popilasyon an. Nou di ase! Fòk ti malere yo viv. Medam se mesye, kesyon m vin poze, m mande kòman ansyen senatè, ansyen depite, avèk moun k ap dirije aktyèlman la ki se defakto Ariel Henry, m mande kòman nèg sa yo fè dòmi. Medam se mesye, 70 pousan nan Pòtoprens lan gentan gangsterize. Vire kote w pase s on baz gang, s on ti makak, s on izo Vilaj de Dye, s on lòt, s on lanmò 100 jou k ap teworize yon popilasyon. Medam se mesye, pou peyi an rive nan yon nivo la, pou konprann, pou avni yon ti jèn ayisyen kounye a se lage pye l Sendomeng, se lage pye l Chili, se lage pye l Kanada. Pou Henry Céant, yon ansyen minis je crois, pou l ap touche chak mwa 10 000 ewo. E kisa nèg sa itil peyi an pou l ap touche tout kòb sa pa mwa? 10 000 ewo. K ap bay konbyen goud? Èske w konprann? Se de nèg k ap touche san fè anyen. Gracia Delva nan mikwo Louko Dezi l di w si l arive rich se gras a mizik. Kilè mizik ayisyen te peyi konsa pou nèg arete l di w li arive rich se akoz mizik ayisyen ki fè l rich? Mesye, ann serye. Sa vle di medam se mesye nou pran yon konplo. Yon konplo ki a wo nivo. Nou pa konn kote n gad. 2 senatè koriptè, 2 senatè sousèt ki pap regle anyen nan peyi an. Y ap touche kòb, y ap fè milyon. Epi tou pèp la ap soufri. Mesye pou konprann yon popilasyon ki pa menm gen apeprè de 5 milyon de moun, non. Eske Ayiti gen 5 milyon de moun? Ki gen 23 milyon de moun mwen kwè. Daprè rechèch ke m te fè, 23 milyon konsa, m kwè, de moun. Ki pa menm gen anpil moun, yon ti ponyen de moun pou tande lè kandida, plizyè pati, plis ke 15 pati, plis ke 50 pati, plis ke 20 pati politik pou yon sèl peyi, yon sèl peyi pafwa, nenpòt 30 kandida a la prezidans. Sa di w, m se pati lavi w pral chanje. Sa di w, m se pati pwoblèm ou rezoud. Sa di w, m se tèt kale. Sa di w, ede m vin ede. Kou yo moute sou pouvwa, e souse yo vin souse. E kòmsi m te ka di, nan palè peyi nou, genlè gen yon vye demon, yon vye prensipote. Paske, tout prezidan k moute nan kanpay nèg yo, nèg yo di w, ede yo pral ede w. Men kou yo moute sou pouvwa, gaspiye yo gaspiye w. Tankou lè w ap gade yon granmoun konsa, tankou Ariel Henry. Misye sèlman rete la ap ekri sou Instagram, jamè antre an aksyon. Ki deklarasyon lidè Ariel Henry konn fè? Jamè. De seri de nèg se vin sou pouvwa, regle afè pèsonèl yo ak fanmi yo, fè kòb, e nou pa rezoud anyen. Gen senatè la medam si mesye, menm bò lakay yo, pa gon bon wout non. Hein? A di se kòmsi nèg yo, yo gen zaka nan tèt yo, yo gen demon awousa, e souse yo vin souse pèp lan, manje kòb, fè gaz, vwayaje, e menm bò lakay nèg yo pa pwòp. Medam si mesye nou rive nan yon lè fòn sispann vote de nèg ki pa ka fè anyen pou yon peyi, ki sèlman kwè nan enterè l ak enterè fanmi l, nèg sa pa votab. Tankou nèg Gracia Delva, e Louis Youri Latortue, Joseph Lambert, hein, kiyès ankò? Lòt lòt, Rony Celestin. Ariel Henry, de bann koriptè. Li lè li tan pou gwoup nèg sa pa sou moun ankò. E pèp ayisyen tèlman rive nan yon nivo, malgre nèg sa yo konsa, Ayisyen pap gen pwoblèm pou vote yo. Men medam mesye, gen moun nou pa vote ankò. Se pou nou kòmanse pran peyi an, desten peyi an an men. Pou gen de vagabon pou nou pa vote. Kounya la, si n ap fè peyi, kèlkeswa gwoup de moun nou pral vote, al gad ansyen vi l, al gad ki tip de vi l t ap mennen, kisa l te konn fè. Paske ou pa ka vin pran yon nèg gen parèt, yo vote l pou ou, li vin pou senatè, li vin pou depite. Ou pa t menm konnen l okòmansman ou gentan al vote l non. Fò al gade sou katye nèg sa te rete lè l te gen 20 tan, lè l te gen 22 zan. Se pa t konn vòlè machin, se pa t konn vòlè kabrit moun, se pa t konn vòlè ti kochon, se pa t konn vòlè bèf moun, se pa t konn vòlè kòb moun, se pa t konn al leve tapi kay moun, vòlè afè moun. Paske ou annik wè nèg la vini l di w li se pati phtk. Sa ta di a, banm phtk. Ah ah! Fò n aprann vote. Ou wè sa yo fè nou? Phtk la gen dè zane la, e souse l ap souse peyi a. Pati pije Ayiti jis kote w kapab lan. Depi lè nèg sa vin sou pouvwa, e souse, kraze wi. Nèg yo kase Ayiti wi. Hein, kounye a on avni on ti jèn. Se lage pye l Sendomeng, lage pye l Chili, avèk de koriptè. Ou konn wè nèg ap di w gade, gaz la twò chè, sesi twò chè, desann li. Enben li bay pèp la espwa pou pèp la vote l. Enben kou pèp la vote nèg sa. Se o. Kou l moute sou pouvwa, li moute bagay la pi chè. Kot André Michel, l'avocat du peuple? La nation t'attend, hein? La nation t'attend, mon André Michel, notre avocat. Qu'est-ce qui se passe? Il y a quelques années, nou pa tande w ap pale pou pèp la. Sa k pase menm? Kounye a, l ap jere ti kòb li, enterè l asire, sa w tande a? Yo bliye pèp. Kèlkeswa nèg la ou wè k gen pati politik li l ap di w voye phtk ale, sesi sela. Pa vote l. Kounye a nou menm Ayisyen, se nou k pral chwazi kiyès pou n vote. Paske Ariel Henry pa ta dwe sou pouvwa nan bon peyi. Se Ayisyen, Ayisyen demisyone. Pou yon defakto, moun ap mouri nan yon peyi, kidnaping, de jan de karaktè, de jan de konesans, hein, pou konprann ap mare yon peyi, lage pye yo Ozetazini, lage pye yo Kanada al pran fredi. Pou Ariel Henry sou pouvwa a toujou? Oh Ayisyen, mwen, m pap pwomne la destriksyon, m pap pwomne koupe tèt boule kay. Sa e vye santiman ansyen, santiman Jean Jacques Dessalines, m pa gen santiman sa. Èske w konprann? Si n ret nan santiman ansyen zansèt nou yo, n ap ret jan n ye an. Fò n gon santiman, santiman Jezikri. Paske li lè li tan pou n remèt peyi an bay Jezi. Eseye ak non Jezi pou wè. Paske n eseye a Danmbala, Danmbala kite n nan, nan, mete pye n nan ti soulye. Freda lage ti pye n nan ti soulye. Tout lòt demon yo lage pye n nan ti soulye. Okontrè, yo fè n pi mizerab. Èske w panse yon vye krikèt, yon vye krab ka delivre Ayiti? Non! Anben, tout prezidan n yo, tout senatè n yo pi fò pa prèske tout e pa ougan, tout pa prèske masonlòj. Anben, eseye vote moun serye pou wè si Ayiti pap chanje. Paske se de koriptè. Hein? Paske nèg sa yo nan sa yo kwè a pa ka ede Ayiti. Menm si nèg yo natirèlman nan lòm yo. Pa egzanp si ta pran Ariel Henry nan lòm li, nan lòm natirèl li, san akonpanye tenten l ap sèvi. Li te ka vle ede pèp la. Men a kounye a tenten l ap sèvi k nan tèt li yo. Se demon souse, demon gaspiye, demon sal yo ye. E si w panse yon peyi pral delivre konsa? Non! Yon peyi pa delivre pandan povrete, pandan salte ap dirije l. Fò n konn kiyès pou n kòmanse vote. Paske nèg sa yo, yo kraze peyi an, yo fin avè nou. Gade peyi an efwondre, li prèske disparèt. Sèlman Jezikri k pral ede peyi an wi, ki fè peyi an pap fini. Men si se te pou nèg sa yo, politisyen k pase, politisyen defakto, jiska mentnan k nan pouvwa, peyi an tap still plonje. Èske w konprann? Medam e mesye, anvan n vote yon moun kounya, al nan rasin li, nan rejim li, kisa l te konn fè? Èske l pa t konn vòlè kabrit? Èske l pa t yon asasen? Kòman l te leve? Sispann ap aprann pa vote moun pou bèl pawòl, men vote moun pou karyè l. Paske karyè ak moun nan, pou pratik de vi l. Antouka, medam e mesye, nou gen de politisyen san kè, sa k pase sa k la, bagay terib. Men, n ap tann yon nouvo Ayiti, paske abse ap pete kanmenm.